m soti la, men. Cheri? Cheri? Wi? Vin ba nou, nou pral soti la, wi. Cheri. Soti la, wi. Kote w prale? Direktè a sot ekri m la m al kote l, so m oblije ale. Ah, ok. Vin al pran ti ji pou bwè avan. Dakò? Ok. Sa k pase? Kote m kite kòb sa la? Shit. Lòt la. Shit! Kèt! Mon lajan. Tonnè kraze m on lajan, ou wè. Sa pa lòt kòb sa, kòb tonton m. Jan tonton m chich. Tonton m ta gen lajan. M ta jwenn li, m ta ba li, kounye a m pral konprann chita la nèt. Tonnè kraze m tout tou gran nèg. Mezanmi! Bètino tou gran nèg, gad on lajan. Sa pa bay tonton m ni pyès lòt. Lòt semèn nan la, lajan sa pral chanje mayo. M pap di anyen, m ap fout chita m kwaze pye m. Byen ke li ta se li sa ban m vre. Tonton m pa tèlman twò renmen moun. Men li chich, li chich kanmenm. Li chich, li gen anpil lajan, e pa sa sèlman li ta achte ban m, li fout chich. Li fout chich. M ap tann li vini menm. Kote m mete lajan sa, m fout tou rich nèt pou letan, pou letènite. M fout rich nèt. Nèg kraze. M fout tou pov. Sak pase pa pale pou Bètino? Tonton m pa ta ka pa pale de ou non. Se ou k fè m jan m ye a wi. Mwen m di w te pran m tou pov. Kounye a gade jan m ye kounye a m sanble yon dyaspora. Ok ann kite sa. M wè w pa fin gra nèt. Non sa ou mèt di sa fò. Sa m pa gra menm. Gade eta m. Lestomak mwen tankou pa vitamin pye m tankou 11. E pa de sa m ap pale w non. Sa vle di ou gen konsyans ou konn lè yon moun fè yon bagay pou ou. Ah m panse se gra wi m t ap di m pa gra men mwen di mwen sanble avèk 11. An palan de sa. M te kite yon kòb la, ou pa rann mwen? Kòb? Wi. Oh gran jamè, si m ta wè kòb tonton m nan mezanmi, ah m tap gentan ba ou l. Ou lajan paw ou wè m pa ka pran kòb paw non. Ou menm sa w fè pou mwen m pa ka pran kòb ou non. Si m ta jwenn kòb mwen m ta swiv ou m pote l ba ou mezanmi oh. M ta pi gwo, m ta ah non monchè tonton. Ok, m konnen w pap pran l wi. Non m pap pran l. Ou pral madanm mwen wi. E se rele l. Paske kòb la wè m pa fè lòt kote avè l, e nan kay la m kite l. Nan kay la? Wi. Ha! Men, mwen m konnen moun yo vòlè yo ka fout antre pran li la wi. Moun sa yo vòlè yo ye wi. Konbyen moun ki antre la? Non m pa konnen ase sa m pa konnen sa. Non, non sa m pa konnen. Men se pou nan menm, se pou nan menm non jamè. O gran jamè. Non m gentan konnen w pap pran. Non jamè, oh men pa mezanmi. Se pa premye fwa m kite kòb la. Ah wi, wi, wi. Lè mwen si m jwenn kòb wi m ap ba ou. Ah la rele madanm mwen. Ah wi, wi. Ban m gade m si m pa ta jwenn madanm. Cheri, men madanm mwen tonton. M pase nan chanm nan m pa wè w sa k pase. M t al jete yon dlo deyò a. Chita la. M sòti la, m kite yon kòb nan kay la la, m vini m pa. Wi moun yo valè vre tonton. Sa k pase? Sa w gen kite cheri pale. E pa w k retire l? Non cheri ou pa gad nan pòch ou. Matant mwen pa ta pran l, matant mwen pa vòlè non. Matant mwen pa ta pran kòb ou non. Bon mwen gade ankò m wè. Mwen mèt gade pou wè. Matant mwen pa ta pran l mesye. Moun yo vòlè. Non pa gen moun ki antre la cheri. Non men non. Ou pa ka kite yon kòb la epi ou pa wè l. Epi tou n pa bezwen fè tout bagay sa yo, si l te la n t ap wè l. Moun yo vòlè. Mwen jan tonton m bon moun pou mwen moun vòlè kòb tonton m. Ah mesye malonèt. Moun yo malonèt. Sa k pase? Ou silans ou menm. Pa retire, m pa vle non cheri, depi lè m te ba w ji an epi. Ou kwè se pa ou k retire l? Anben, m mande Bondye pandan m ap pase sou pon Kwadèmisyon an, de batiman kraze m ansanm. Jamè! Tout sa pa bezwen lajan. Ah wi. Mwen m pral Latibonit. Hein? M pral Latibonit. Sa pa, ah, moun Latibonit pran kòb la? Ah, moun Latibonit vòlè a vre mesye, tonton ou kenbe moun nan. Sa w panse e pa sa? Eh, sa vle di ou pral pran kòb la nan men moun nan Latibonit, moun nan gentan pran kòb la l al kache Latibonit. Nan djab m prale. Sa nou tout pale ansanm avè l, ou pa di w ap pral Latibonit? Yo, m travay di pou m fè kòb mwen. Poze kite m pale avè Tino. Ou di m ou prale nan. Nan djab m prale pou m al Sa vle di, nenpòt djab ap ba w kòb la. Nenpòt djab. Men djab enbesil mesye. A di, sa vle di si yon moun ba w yon kòb, ou al nan djab ou pran kòb ou, djab la menm li sèlman ba w kòb la. E pa sa. Djab egare wi. Ou pran sa m di w la mal. W ap tande? M ap just fè yo pran kòb la epi moun nan ap mouri. Yes. Mouri. Wi e sa. Kòm mwen pa t konprann defini l pou ou. Mouri ou di wi? Wè. Sa vle di moun ap mouri, yo antere l mete l atè? Wi anba tè. Sa vle di moun sa pap janm wè. Ah tonton monchè, sa pa bezwen rive jiske la. Ebyen e sa k rele dyab la wi. Matant. Nou pa t bezwen t ap pale de bagay moun mouri. Pase imajine w, kòb la pèdi, se nou ki fè kòb la. Nou reziye nou, Non, li pa ka mete kòb la, pa gen moun ki antre la. Men sa tou, m pa ka, non sèlman nou twa k la, m pa wè rezon. Si kòb la nan men m, li nan men youn nan nou. Non, ou pa bezwen touye moun nan. Paske m pa t sòti avè l. Cheri, ou mèt fè m konfyans. Tonton, tonton. Ou mèt fè m konfyans, m pa retire kòb cheri. Tonton. Bebe, m konnen se ou ki te pran l. Mwen menm, m konnen, mwen ta pa t ap ba ou. M gon twalèt, m gon ti twalèt ki kenbe, banm, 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 banm. Enben ale, banm, banm. Tonton, an pasan, si pandan moun al twalèt, li ta jwenn kòb la li pote l ba ou, èske w ap pran l? Non, mwen menm kòb sa wè, m pa bezwen l ankò Latibonit, dwat li. Nan gèt, gad on pise k ap desann nan pye m, mezanmi. Tonton, si moun nan al pise tou jwenn li, li ba ou, ou pa pran l? Yow, m pa bezwen kòb ankò. Sof ke m pral Latibonit pou. Matant ou dakò a sa tonton m di kòmsi pou touye moun poutèt talè ou dakò pou l touye moun nan tou? Oh. Pa gen moun ki rele la non Bètino. Fò moun nan mouri. Menm si se pa mwen, menm si se pa mwen, men m gen lapèn. M gen lapèn paske labib di nou se frè se sè. M fout gen lapèn pou moun nan, moun nan pa bezwen mouri. Pa gen moun ki antre la, li sipoze jwenn kòb la. Si moun nan te bezwen li te ka mande m. Men l pa t sipoze wè l la pou l. Se pa mwen ki pran l non, non ap di si moun nan te bezwen l nan. M pa di se ou menm tou non, e m konnen w p ap pran l tou. Men ou pa ta bezwen, ou pa ta. Non, fò Tonton, tonton, m konnen se gwo san, se gwo san, se gwo san. Non. Ou mèt desann gwo san an, epi ti piti sa ap moute, moun nan, w ap kite moun nan, kite moun nan fè 3 jou. Ou konn kòman m ye deja. Wi, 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 tonton, wi, tonton. Depi m di non, m di non. Depi m di wi, m di wi nèt. So, cheri al pran kle machin nan pou mwen. Matant, matant, kalme tonton m, kalme tonton m pou l pa goute kòlè. Paske si moun nan mouri, matant, matant, si moun nan mouri, se yon peche wi, m ap kriye wi. Kiyès ki pran kòb la paske mwen menm mwen pa pran l. Si moun nan mouri, m ap kriye pou moun nan. Cheri, ban m al pran kle machin nan. Epi mat, kòmsi w dakò avèk tonton. Oh. Mete, mete. Sanble ou menm avèk tonton m se fout nou de, se de nou de malfektè nou ye. Se kòmsi nou bezwen touye yon moun poutèt grenn 500 goud, n ap touye moun nan pou 500 goud. Enben ou menm ki pran kòb la. Ah non, se pa mwen. Se pa, non, se pa mwen. W ap ban m kòb la, kòman w fè konnen 500 goud li ye? Non, sa vle di m di 500 goud, m te ka di 10 goud. Non, w ap ban m kòb. Cheri, wè, 500 goud. Se pa, non, se pa mwen non, tonton. 500 goud. Tonton devan Letènèl, wi. Ou menm k ap ban m kòb la. M pa konn afè ou menm k ap ban m kòb la, degaje w. Tonton, se pa paske m konnen non. Si w pa ka mete m alèz, w ap mouri. Non, si ke, tonton. Kòm se pa ou, se pa madanm mwen, so m pral Latibonit. Non, tonton. Cheri, al pran kle a. Tonton, m pa ka touye moun pou 500 goud, se sa m di ankò, wi. Non, moun nan ap mouri. Paske moun nan pa t mande m. Nou pa ka touye moun nan pou 500 goud. Non, ou pa fè m sa. Ou mèt kite l. W ap esplike m kòman w fè konnen se 500 goud kòb la te ye. Fè rapid. Wi, m ta byen renmen konnen. Sa vle di m ta m esplike ki jan se. Yeah, fò w esplike m, fò w esplike m. Non, sa vle di m sa sèlman m te panse. M di te ka 500 goud. Sa vle di m korije fraz la, se yon erè m te fè m te di 500 goud. Ok, m ap repran fraz la ankò. Poukisa w ap touye yon moun pou yon kòb ki te ka? Mwen m pa di pou 500 goud. E pa l te ka non. Sa w di a se la, se sa li ye egzaktemente. Sa vle di. Sa vle di pou m di. Kòb la te ret la. Pou m di konbyen kòb? W ap ban mwen. Non, ou di konbyen li ye deja. Pou m di ki jan m fè konnen. Sa vle di se ou ki pran l. Pou m di ki jan m fè konnen. W ap pi alèz, w ap degaje w. Tonton, sa pou m di ki jan m fè konnen. Ou mèt di kòman w fè konnen 500 goud li ye. Di, ki jan m fè konnen. Di m non, di m, e ou m ap tann wi. Enben ok. Tonton, men sa k fè m konnen se 500 goud. Avan yè. Matant mwen al fè 2 semèn deyò, ou te gon ti fi k vin dòmi la, ou te ban m 500 goud achte fritay pou li. Sa fè youn. Dezyèm 500 goud ou te ban m ankò, ou te ban m 500 goud, tonton m ap pale, se ou ki te di m pale. Ou di m pale, m ap pale. Dezyèm sa, gon yon lòt ankò, ou te ban m 500 goud, ou di m achte bagay pou bann, ou manke gen bann, lè sa matant mwen te vwayaje, li pa t Ayiti. Ou te ban m yon twazyèm 500 goud ankò. Vwazin nan, pandan m kanpe nan devan, vwazin nan di w, li pa wè règ li. Ou bay vwazin nan divès 500 goud. Ou bay plizyè 500 goud. Kisa?